ki ta finanse lanmò prezidan Jovenel Moïse, daprè Gary Pierre Paul de Scoop FM, medam mesye, ebyen se konfime gen youn nan otè sa yo, youn nan moun sa yo ki peye asasine prezidan, ebyen sèvis entèlijans dominiken, lapolis, ebyen nan dat 7 janvye an la, medam mesye, ki fè prezidan Jovenel 6 mwa aprè asasina, ebyen youn nan mesye sa yo, youn nan towo sa yo jwenn arestasyon, medam mesye. Pou le moman, nou pral fon ti pale avèk Lionel, paske n ap raple w, nou di w gen apeprè 3 nan moun sa yo ki jwenn arestasyon, men gen anpil deklarasyon ke nou pral fè pou ou, paske yo pa t senpleman 3 ki te enplike nan kesyon finanse lanmò prezidan Jovenel Moïse. Gen lòt non fòk ou konnen evantyèlman, men gen yon sispens pou n konn kiyès egzakteman, kiyès nan 3 towo sa yo sèvis entèlijans dominiken, lapolis mete anba kòd nan moman n ap pale la, medam mesye. Gen, jisteman, gen bon nouvèl, bon nouvèl. E Lanol, m panse ke se yon bòn nouvèl. E pa gen moun ki te atann yo a sa jiska mentnan, frè m. Ankò yon fwa, nou di bonjou Dimi, bonjou tout oditè, oditris, moun Afè Bon TV k ap swiv nou, k ap gade nou nan lè sa a. Ebyen, medam, mesye, pa gen dòmi, pa gen dòmi, nou dòmi twòp, nou oblije tounen vin ba w gwo bout tonton bonm sa, nou enfòmasyon sa ki apèn tonbe la. Ebyen, medam, mesye, ebyen, nou kapab di nan kad jisteman e toujou e swivi k ap fèt pou kapab jisteman jwenn e vrè asasen, kriminèl, e nou kapab di otè entèlektyèl krim nan, e nou kapab di w presizeman, youn nan 3 asasen, youn nan 3 finansè ki te bay lajan pou tiye prezidan, ebyen nou sot apèn di w la, e genyen anviwon 9 non ki ta sòti, pami yo 9 sa gen 3 ladan yo se de moun ki te bay lajan, ki te kolekte lajan, ki te fè kèt pou touye prezidan, ebyen nan moman ke n ap pale la, e daprè enfòmasyon ki apèn tonbe sou Gary Pierre Paul Charles, ta genyen youn nan finansè sa yo, youn nan bra, youn nan gwo chèf sa yo, ebyen ki ta jisteman jwenn arestasyon l pa sèvis sekrè, sèvis sekrè donk an Repiblik Dominikèn, ebyen nou kapab di, donk enfòmasyon an tonbe tankou yon bonm dan la Repiblik, anpil moun kòmanse chofe, medam mesye, nou kapab di, sitou aprè sa, aprè jisteman arestasyon sila, aprè Palacios Palacios ki deja nan men FBI, ebyen, gon lòt gwo towo la yo fenk pran, ebyen n ap di, menm jan nou te sot di w, gen de non FBI pa pral lage yo nan lari konsa, kòm menm jan otorite an Ayiti konn fè, e mete manda dèyè tèl moun, tèl moun, tèl moun pou bay moun nan tan pou l mawon, ebyen, semblerait-il que yo pap lage non, ebyen se pran, se mache y ap mache pran yo, e ta sanble ke gen kominike k pase a plizyè peyi, e moun sa yo menm yo ta refijye, yo ta nan mawon, ebyen pou yo mache pran yo, ebyen sitou pa sèvis sekrè nou konnen, ebyen nou kab di bòn nouvèl, bòn nouvèl, bòn nouvèl dans cette affaire, sitou e a kriminèl yo y ap kontinye ap pran la, e medam mesye. Men, e atansyon, atansyon, e jan nou di l, medam mesye, ou menm ki kapab, ki vle verifye, ou kapab al sou paj Twitter e Gary Pierre Paul. Pa bliye ke Gary Pierre Paul, fòk nou ba l kredi an, e misye se yon moun ki gen anpil kontak, men nou menm tou, e bò kote pa nou, gen anpil apèl ke n ap fè la, nou gentan ap kraze telefòn nan, paske lè yon enfo tonbe, nou pa ka kouri lage l, fòk nou mennen envèstigasyon, fòk nou verifye, medam mesye, e se ekstrèmman enpòtan ke nou verifye enfo yo, evidaman, ebyen, li bèl e byen konfime, ebyen, youn nan 3 moun sa yo ki ta finanse lanmò prezidan Jovenel Moïse jwenn arestasyon. Sensèman, nou kontan, men atansyon, atansyon, pou kounya, fò nou onèt avèk ou, m pa ka di w kiyès. Mwen pa gen non an kounya la pou m di w se tèl moun. E m panse ke se disi pli ta. Disi pli ta, n ap gen plis enfo. Se senpleman, ou konnen nou menm chanèl Moun Afè Bon TV, nou pa ka tann, nou pa ka dòmi. Men se senpleman n ap di kanmenm se yon bon kout filè e n ap di bravo kanmenm a ekip sèvis entèlijans la Repiblik Dominikèn nan. E m wè gen plizyè moun ki ap ekri, yo di yo espere ke se pa fim k ap fèt. E nou espere sa tou, men lesansyèl, jan nou di l, ebyen, youn nan 3 manm ki ta enplike dirèkteman nan lanmò prezidan Jovenel, ki finanse dirèkteman, jwenn arestasyon. E la, non, li enpòtan, medam, mesye, lè nou pale w, moun ki t ap finanse lanmò prezidan Jovenel, atansyon, se pa senpleman Dimitri Vorbe, Se pa senpleman Reginald Boulos, se pa senpleman Jean Marie Vorbe, Lionel, nou gen lòt non pou ou, medam, mesye. Gen lòt non. Èske w te okouran ke Jean Henry Céant se youn nan moun, petèt pa nan nivo Dimitri Vorbe, petèt pa nan nivo Jean Marie Vorbe, ou pou pa di Boulos, èske w te okouran ke Jean Henry Céant se youn nan moun ki finanse egalman lanmò prezidan Jovenel? Èske w okouran de sa? M pa konnen, men misye egalman se youn nan moun. Lionel, an nou bay non moun, wi, paske yo plizyè kanmenm ki te finanse lanmò prezidan Jovenel Moïse, frè pa m. E Jimmy, avan ke nou pase nan an di sitasyon dè non dè evantyèl moun ki te bay lajan, enben ki t ap konplote, ki t ap fè kèt, enben ki t ap fè resèt pou jwenn kantite kòb yo te bezwen pou te peye mèsenè, pou te peye tout konpatiman, enben dè moun ki te relatif a kòdon sekirite prezidan Jovenel, nou konnen moun yo anpil, men gen dè non tou ki parèt vrèman, vrèman, vrèman sipri pa rapò dè moun kòm nou te di Jean Marie Vorbe, e m panse sa pa etonan, men dè moun kòm ansyen premye minis Jean Henry Céant, yon moun yon moun ki te deja fè tantativ pou l te tiye prezidan Jovenel depi lòske l te nan tèt primati lan. E se youn nan moun tou nou sonje ki t al fè mete non prezidan Jovenel nan dosye, nan dè dosye kanmenm, nou konnen Jean Henry Céant, e nou konnen moun yo anpil mezanmi, nou p ap antisipe. Gen dè non ke nou genyen la, pa mezi de pridans, nou poko ap ba ou yo. Men lesansyèl, ya gon bòn etap ki deja franchi avèk dosye. Talè, tann yon segonn la, non, tann yon segonn, tann yon segonn. Bon, mwen menm la, nou pa vle pale, mwen m ap pale. Gade. E nan non moun ki enplike, ki ta finanse nan, pou asasine prezidan Jovenel Moïse. Evidaman, medam, mesye, nou konnen deja Reginald Boulos, sa se klè. Ok? Èske se li menm yo pran an Repiblik Dominikèn? Pou lenstan, m poko ka di w si se li. Ok? Men, gen bèl e byen youn nan twa. E n ap ba w plizyè non. Men, evidaman, twa gwo towo yo, nou tout konnen se Reginald, Dimitri Vorbe, Reginald Boulos e Jean Marie Vorbe. Men, gen yon non la, medam, mesye, li ekstrèmman enpòtan, paske petèt ou pa tande pale de sitwayen sa souvan, men misye se youn nan moun tou, sanbletil, ki ta nan finansman tou. Misye rele Stéphane Cole. E èske w te konn tande pale de li? Non, pa vrèman. Misye se, ou konprann, èske se li menm yo ta pran? Nou poko ka konfime w li a 100 pou 100 kote n ap pale kounye a la, paske n ap oblije pridan nan sa n ap di yo. Men lesansyèl, medam, mesye, nou pale w de Stéphane Cole, nou pale w de Jean Marie Vorbe, w ap swiv nan imaj lan la, ebyen, Kiko Saint-Rémy, Kiko Saint-Rémy se youn nan moun, e pa bliye ke misye li menm li plis espesyalize nan kesyon founi sa ki gen rapò avèk zam, sa ki gen rapò avèk minisyon, se li menm sa, se wòl Kiko Saint-Rémy te jwe nan asasina prezidan Jovenel Moïse. E nou konnen ke Dimitri Herard, misye se youn nan moun ki te, lè Kiko Saint-Rémy ap fè kòmand yo, lè Dimitri Herard ap pran, ap kòmande zam, bay minisyon, ebyen, se misye ki te bòs li, antwot, Kiko Saint-Rémy, bòfrè Martelly. Se misye n ap gade la. Evidaman, nou te gentan pale w de Reginald Boulos, e, medam, mesye, Jean Henry Céant, nan nivo ke l kapab. Donk, non sa yo nou site la, se si e sèten, pwobableman se youn ladan yo. Se poutèt sa yo nou mete foto sa yo, nou w ap gade foto la, ou wè jisteman Kiko Saint-Rémy, Jean Henry Céant, Dimitri Vorbe, Reginald Boulos, evidaman nou pale w de Stéphane Cole, e pou pa di Jean Marie Vorbe. Donk, se ta non sa yo, e se ta non sa yo, e le pli enpòtan, le pli enpòtan. Men, top 3, medam, mesye, èske, evidaman, èske se Dimitri yo pran? Èske se Boulos yo pran? Èske se Stéphane Cole? Ou plito, an nou di Jean Marie Vorbe? Mwen menm, m gen dè entisyon, n ap kontinye fè rechèch yo la, men pli ta, n ap gen tout detay yo, m panse, disi pli ta, ou pou pa di nan semèn nan, paske pa gen anyen ki kapab kache anndan peyi sa. Jovenel, prezidan Jovenel ap jwenn jistis. M pa bezwen, m pa vle moun ap di se pawòl, men se serye. Ou kapab al verifye ou menm bò kote pa w. Ale sou paj Twitter, Gary Pierre Paul, ebyen, ki lage bonm nan, medam, mesye, fò nou byen presize, se apati de Gary Pierre Paul nou ba w enfo an. Si enfo an pa ta vrè, ebyen, ou mèt konnen se akoz de Gary Pierre Paul ki pa ta byen bay li. Nou menm, nou oblije ale avèk sa ki vin jwenn nou, e se enpòtan. Wi, Lionel. E wi, Jimmy, e nou di e tim tim, e oditè ap di bwa sèch, enben nou konnen, e n ap pale de Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe, e poukwa pa, n ap pale de moun ki jisteman, Kiko Saint-Rémy, pami yo, enben nou konnen l kapab lòt tou, men pami moun sa yo, il est bel et bien posib aske se ta youn nan moun sa yo, enben la, e jisteman o nivo la Repiblik Dominikèn ki ta jwenn arestasyon l, nou panse ke c'est une très bonne nouvelle, aprè ke nou sot di w, enben anviwon 9 non te tonbe. Donk nou panse ke Jimmy e oditwa la li menm li ap ravi, jisteman ap jwaye apati de enfòmasyon sa yo, apati de nouvèl reyalite piyon k ap deplase e jisteman e sitou dosye e ankèt sou asasina prezidan Jovenel la. Donk nou panse ke nou kòmanse kanmenm jisteman respire mye pa rapò a jisteman fason bagay yo te ye an 2021. Men nou antre nan 2022 la ki pote anpil jwa, anpil kontantman, sitou pou e jisteman les vrais patriotes, des moun kòm Claude Joseph, nou konnen batay mesye sa a mennen, des moun kòm jisteman, nou pa vle site rès yo, nou konnen yo, men kanmenm nou kapab di sa k tonbe daprè Gary Pierre Paul Charles, yon sous, an di yon sous ke nou kapab fè konfyans, ebyen jisteman yo ta arete o nivo la Repiblik Dominikèn, ebyen jisteman yon lòt asasen, e sila, se pami youn nan moun ki t ap bay lajan, ki t ap fè kèt, ki t ap kolekte ti lajan pou ta tiye prezidan, ebyen nou panse ke zonbi prezidan, espri prezidan ap frape, ebyen medam mesye, pral gen zen, e se pa pral gen zen, se pa pral gen kouri non, kouri a koumanse deja, zen an koumanse deja. Deja la, anpil nèg, menm jan n te deja di l, koumanse ap chache konnen ki fèy ki bon pou dyare, ache lopera mete la, ebyen, m panse ke Jimmy, kouri a koumanse nan la Repiblik. Wi, e medam, mesye, jan n ap swiv la, alenstan menm, e nou sou paj Gary Pierre Paul lan. Evidaman, gen yon sitwayen tou dabò n ap remèsye zanmi an, kolèg lan, se li ki te gentan voye enfo an pou nou. E, men nan edisyon ke nou te fè avan, nou pa t ka pale de li, paske ou konnen, jan nou di l, avan nou lage yon enfo, fòk nou verifye, paske gen yon dezòd k ap fèt la aktyèlman. Pafwa, gen seri de moun, yo konn al sou paj Twitter yon moun, yo konn pirate paj Twitter an, yo lage nenpòtekwa. Donk, si pandan w an ond ou pa gen chans pou al verifye enfo an, ou kapab di nenpòtekwa. Donk, nou menm pa respè nou gen pou tèt nou, pa respè nou gen pou oditè yo, oditris yo, m panse ke nou pa ta ka kouri lage l nan lòt edisyon an. Donk, se enpòtan, medam, mesye, jan nou di l, jan w ap swiv la, ebyen, Gary Pierre Paul ki ekri l, bò kote pa l, li di konsa, l'un des bras financiers de l'assassinat du président Jovenel Moïse aurait été arrêté hier vendredi, hein, yè vandredi an, sa vle di se 7 janvye an la, ki jwenn arestasyon l pa les services secrets dominicains. Aprè Palacios, ebyen se sa, se jisteman, aprè Palacios, yon lòt sispè nan kad ki finanse lanmò prezidan, jwenn arestasyon l, medam, mesye, jisteman, youn nan moun ki sòti nan sektè ekonomik lan. Donk, sa fè nou plezi anpil. E, medam, mesye, m panse ke jisteman, jan nou di l, prezidan Jovenel ap jwenn jistis. E pou lenstan, nou pa ka di non, nou pa ka bay non. Nou pa pral di bagay ke nou pa genyen, oke? Nou pa pral di bagay ke nou pa genyen. Men, se rechèch k ap fèt kounye a la. E nou gen ekip nou k ap travay la. Nou gen tout bèl ekip nou ki ap travay, k ap chèche enfo yo pou nou la. Gen dè apèl k ap fèt. Nou konnen gen moun, nou gen moun ki tout kote an Repiblik Dominikèn k ap eseye konnen kiyès nan moun ki nan sektè prive sa yo ki jwenn arestasyon. Evidaman, nou kapab kòmanse sipoze kiyès li ye, nou kapab panse, men nou pa vle fè erè. E mwen gen, m panse li gen dwa tèl moun, ou menm tou ou gen dwa panse se tèl moun. Men lesansyèl, prezidan Jovenel, nou sou bòn vwa, byen ke aprè plizyè mwa de, m konnen anpil nan nou te dekouraje, men atansyon, en, atansyon, e se pa paske yo arete moun sa, se pa paske l ap reponn kesyon aktyèlman an Repiblik Dominikèn ke sa vle di se yon viktwa touswit. An nou pridan, an nou fè atansyon, paske nou konnen ke la Repiblik Dominikèn bò kote pa yo, ebyen si nou wè enfo sa sòti, e nou konnen ke Gary Pierre Paul, yon moun ou mèt kapab di sa w vle, misye trè fyab. Misye trè trè fyab, lè l lage yon bagay, se ke l verifye l, se ke se sa. Donk, medam, mesye, ou kapab al dòmi an pè, ou kapab, ou menm ki apèn ap reveye la, jan nou di l, youn nan moun ki ta finanse lanmò prezidan Jovenel, ebyen sèvis entèlijans La Repiblik Dominikèn mete men l anba, e arete l. E pa bliye ke nou te di w ke mesye sa yo, jodi a la, se tanzantan, La Repiblik Dominikèn se dezyèm baz yo, se la yo abite. E pa bliye ke menm La Repiblik Dominikèn sa, menm Luis Abinader ap envite yo vini, vin abite, vin envèsti. E nou wè ke, medam, mesye, atansyon, en, pa bliye se chak wikenn mesye sa yo an Repiblik Dominikèn, la nou. Se chak wikenn al fè bal an Repiblik Dominikèn, e nou wè ke prezidan Jovenel te kòmanse ap arete ladan yo la. Kisa k pase? Donk, kiyès ladan yo? Nou pa konnen, men n ap raple w ke jisteman nan kad Jean Marie Vorbe, m pa di se li non, nan kad Jean Marie Vorbe, misye te gentan kouri sove al an Repiblik Dominikèn. Jean Henry Céant, menm penp penp lan. E nan ka Reginald Boulos, bon, nou aprann ke li te Sen Maten. Èske l travèse Repiblik Dominikèn? Nou pa ka konfime. Èske Kiko St Remy bò kote pa l, li ta al an Repiblik Dominikèn? Nou pa pral di bagay ke egalman nou pa konnen, e frè pa m. Wi, Lano. E n ap di Dimi, alò gen kèk oditè la ki kòmanse ap bay ki fèy ki bon Dimi. Silvouplè, nou mèt site non fèy yo pou nou fè nou konnen bon, epi m panse nèg yo anba live la la, gen konn anba live la, y a kòmanse al bouyi fèy yo pou yo bwè, pou yo tann arestasyon yo. Donk nou panse ke se youn nan pi gwo, se youn nan meyè moman istorik pèp ayisyen an, sitou pa rapò a dosye ankèt sou asasina prezidan Jovenel la, e jisteman, e de moun ki la ki pral jwenn arestasyon e ki gentan jwenn arestasyon yo, men osi ki pral jwenn arestasyon yo nan, e jisteman nan jou k ap vini yo la. Donk nou panse ke se son trè bon, son trè bon, son trè bon e moman pou ke nou jwaye e nou kapab di tou, medam, mesye, e non sa, e nou konnen nou menm nan chanèl Moun Afè Bon TV, e antèn nou moute byen wo, nou ale pi lwen, pi fon, pi wouye, pi koupe, enben rete branche, rete mobilize, sèl bagay, fanmi w, zanmi w, e pwòch ou, fè yo branche, fè yo abòne a chanèl la, jisteman pou ke yo kapab enfòme. Men nou menm, nou deklanche lapèmanans nan kad dosye batay pou jwenn jistis pou prezidan Jovenel sa, si dosye arestasyon k ap fèt, enben, n ap pote enfo yo pou ou a tan reyèl, e sesi, nou p ap manke w. Donk, nou panse ke se yon privilèj ke w genyen pou se youn nan oditè, oditris e chanèl Moun Afè Bon TV. Donk, nou panse ke Dimi, n ap deklanche lapèmanans an se ki a trè a tout enfo ki gen rapò ak jisteman e dosye ankèt sou asasina prezidan Jovenel la. Depi yo ta arete Ariel Henry, n ap fè w konnen. Yo arete Michel Martelly, n ap fè w konnen. Menm jan tou, e yo fenk arete youn nan bra, youn nan finansè yo la, nou gentan fè w konnen. Men letan ke pou nou verifye, e se yon afè segonn, se yon afè de minit, n ap verifye kiyès, e sesi, n ap fè w konnen kiyès e ki arete, e kiyès non e yo ta arete a, e n ap chèche enfòmasyon an pou n pote pou ou, medam, mesye. Vwala, antouka, mèsi anpil, Lano. Mèsi anpil. Mèsi anpil, n ap tounen. Vwala, e jan nou di l, medam, mesye, pou ou menm ki apèn branche, nou salye w evidaman. Ebyen, e n ap lage scoop, kòm nou wè scoop apèn branche. Kòman w fè scoop pa t gentan gen scoop sa? E si vrèman w ale sou paj e Gary Pierre Paul ki fè nou konnen, medam, mesye, de fason ofisyèl, ebyen, youn nan manm, youn nan 3 moun sa yo ki finanse lanmò prezidan Jovenel e ki asasine prezidan Jovenel, fò nou di lè mo, en, ki asasine prezidan Jovenel Moïse, ebyen, sèvis entèlijans la Repiblik Dominikèn arete youn ladan yo. Nan moman n ap pale la kounya la, mwen pa ka di w kiyès nan yo 3. Ok? Mwen pa ka di w kiyès nan yo 3. Men senpleman gen youn ladan yo, medam, mesye, ki jwenn arestasyon. Ou kapab ale sou paj Gary Pierre Paul, jan nou gentan di w li, alenstan menm, ki lage enfo sa. E n ap raple w ke arestasyon sa fèt, medam, mesye, dans la nuit du vendredi 7 janvye an, medam, mesye, ki fè prezidan Jovenel egalman 6 mwa depi ke kriminèl sa yo, asasen sa yo, te asasinen l. Evidaman, rezon ki fè ke nou di w ke nou pa ka di w ki non egzakteman, pa bliye m te gentan bay li, m ap oblije reprann. Mwen di w ke jisteman, se pa senpleman Reginald Boulos ki finanse lanmò prezidan. Se pa senpleman Dimitri Vorbe ki finanse lanmò prezidan. Oke? E fòk ou pa bliye egalman Jean Marie Vorbe. Jean Marie Vorbe, non l site. Nou pa di dirèkteman non, paske nou pa pral di bagay ke nou pa konnen. Non Jean Marie Vorbe egalman site nan lanmò prezidan Jovenel. Sa se ti mesye blakawout yo, evidaman. Epi egalman non Kiko Sen Remi se youn ladan yo tou, bòfrè Michel Martelly. Non l site, men misye se plis nan kad lojistik, nan kad moun ki te konn ap founi materyèl, keseswa zam, minisyon, seri de gwo zam lou, se wòl Kiko Sen Remi nan lanmò sa. Li gen dwa finansyè tou wi, men n ap eseye elimine. Pi nan kad Jean Henry Céant, non Jean Henry Céant site tou, aprè imilyasyon ke prezidan Jovenel fin ba li an, aprè ke li menm li fè konplo, li t ap eseye asasine prezidan Jovenel, ebyen, men sa k pase. Non l site egalman. Pi la, pou nou fini, ebyen, se dènye non an, medam, mesye. m panse ki trè enpòtan pou nou. Ban nou jis yon ti segonn. Vwala. E se enpòtan enfo sa yo e pou.